konprann sa m ap fè. M koupe tèt li m fin avè l. Mwen menm, avèk timoun, m mouri pou timoun. Tann li la! Sa k baton detwi w? Ou nan detwi kay? M pa detwi kay mwen yo! Sa k genyen la menm? Sa w pa vin esplike w la m wè ou tou an kòlè. Sa w genyen? Wi! Katiana boyo. W ap ban m pwoblèm. Katiana ankò de wi gason mak bwèt k ap mennen. An an. Sa ok, sa w gen Katiana? Boyo! Sa m sot wè la boyo, se pa nenpòt moun k ap wè l k ap aksepte l non. Depi lè, ban m tou di w sa tou. Fò pa nan goumen a timoun pou lè w pran pwazon non. Nan ki goumen a timoun te ye? Nou lèd nou la wi. M fin avè l, m fini. M fin a sa m konnen m retire sa. Depi lè m koupe tèt li la, lapolis ap arete w frè m. M retire l. Si depi w tchwe menm si se pitit ou y ap arete w. Lapolis ap gentan jwenn mwen. Ou pa ka nan kou ankò granmoun. Granmoun pran w pa nan bagay konsa. Sèl sa m di w, kite timoun nan. Se son bourik li moute, kite l flannen, kite l valse non. Valse l ap valse. Mwen menm, m pa bezwen sa pou yo di men sa Dezilòm, e Devilòm mete nan bouk la. Fè m ap nonmen non gran papa m Dezilòm. Men sa l mete nan bouk la. Devilòm kote ke m ka ba ou mwen menm, se bay tout bagay vag. Sa w konnen m sot wè an pou m bay sa vag? Paske w pa ka fòse lanati fè natirèl. Men sa Katiana fè m. M sot desann pran ba a. M al chanje kochon an pak. Pase kòmè Magrit t ap bay pwoblèm pou bò kote l la. M ap desann, ou konnen depi lontan lè nèg te jèn. Cheri, ou konn sa k genyen? Ou pa vle ban m tan, m pa nan ou. Poukisa cheri? Ou pa menaj mwen ankò? Tout sa m fè? Èske nou pa ansanm ankò? Men non, tout sa m fè ou pa deside ban m tan, poukisa? E pa avè w m sot talè a? Men non, gade m. Cheri, m ba w tan. M tèlman renmen w, gade kote w vin avè m. Poukisa tout bagay sa? Cheri ou konnen m pa ka sòti lakay mwen. Cheri non mwen m pa vle l mwen menm, m pa vle bagay sa. Men non m pa vle l, m pa vle l. Kote m pase, se non w k ap site. Ou pa vle fidèl avè m? M pa konnen cheri, m pa konnen. Ou konnen Ayisyen pa vle wè moun, de moun ansanm cheri. Yo jalou de nou. Men poukisa se de yo viv? Gade kisa w fè, ou rann pran m pou m al nan raje avè w, non. Men cheri se la pou n fè l konnen moun isi yo djòlè, yo fèzè, n ap fè l pa dèyè bebe. Men Katiana, M moute, m desann, se non w. M tounen anba ankò, tout anba nèt, se non w k ap site. Poukisa tout bagay sa a? M pa konnen cheri, m pa di w sa ankò, yo jalou de nou menm. Men poukisa w viv de yo? Lakay ou, ou pa deside w gon lòt nèg. Se pa sa cheri, m poko prè, ou konnen kijan manman m avèk papa m ye cheri, m pa ka mennen w devan yo. Men se paske w gon lòt nèg. Si. Ou konnen se sèl ou m gen, si m t ap gon lòt nèg li pa t ap lòt ke ou menm ankò bebe. Ebyen pa gen pwoblèm, jis ret a nèg ou a. Bebe, poukisa? Bon se ou m gen w ap vin di mwen. Men non, jis ret a nèg ou a. Tiana, mwen pral travay, demen si Dye ve, paske ou pa vle ret fidèl avèm. Ah cheri, poko ale bebe. Men non, m prè fò m al travay, m prale, m prale. Cheri, cheri tounen. Pèp ayisyen, èske n renmen verite? Di m non, nou renmen verite? Enben, m pral di nou kèk verite. Verite! Verite sou tanbou. Mwen la wi yo. Depi lè m bay tout bagay fèt tande frè m. Se mwen k pou di w men sa ka. Bon m di w wap mouri depi lè m sou bagay ti sa vag. Sa l ye la? Depi lè m gen machèt a bouch de bay vag. Non non bay vag non. Non non depi lè m non non. Non depi lè m. A boule kòmantè sou kont ou wi. Non depi lè m non non. Woy bon. Non depi lè m non. Non non atè 10 fwa. Non ou pap ka fè krim sa bay vag. Bay vag depi lè m. Pa okipe kòlèt kòlèt sal ou depi lè m. Pa okipe kòlèt sal ou e konpè m ou ye poze. Pa gen pwoblèm. Wap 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 machèt la lakay. Pa gen. Yeah. Wi, wi cheri. Yeah, ale ale. Yeah. Fè m dòmi avè w. Yeah. Wi. Yeah. Ou fò mal. Si m pa t gen yon cheri m konn kisa m t ap fè non. Bebe, bebe. Yeah, Men sa. Oh, voye mwen sou mwen. Mwen rete, mwen desann. Nèg la sikre. Oh, mezanmi sa sèk. Trè bèl wi. Oh. Bon e pa sèl mwen ki gen lòt fi. Pa fè sa cheri, sa k pran konsa? Oh. Okipe sa moun ap di cheri yo kraze relasyon nou. Ou ka toujou renmen yon lòt fi menm, sa m te di w. Pa fè sa cheri, pa fè sa. M pa janm chache yon lòt moun, just lè m anvi, m fè l pase anvi m, ou wè ou m toujou tcheke. Sa ka rive, ou ka toujou tcheke men pou gen lòt fanm wi cheri. Cheri, si m te gen yon lòt moun ou panse m t ap gen tan pou ou koukou? Pa fè sa mwen. Sa m di w, love wi. Ah cheri, ou genlè pa fè m konfyans. Pa fè w konfyans? Sa k fouti w? Cheri, m pa pran w. Ou ban m figi blòf fè. Cheri, m pa pran w konsa. M pa bezwen lòt moun nan vi m ankò ke ou menm. Ke mwen menm. Paske m santi m alèz avè w. Ok? M santi m alèz. manti, depi lè m fin rankontre w la, franchman, m pa p ba w manti chè, ou konble lespri m. M pa gen entansyon de lòt moun menm ke ou. Tande bò a. Wow. Men deyò, fò m antre. Ki bagay ou ankò la? Fò nou pa. Twonpe kisa cheri? Si m ap twonpe w, m ap twonpe w. Si m ta twonpe w, avèk ou menm ankò m ap twonpe w menm pou ki rezon? Avè w ankò m ap twonpe w cheri. Ki enterè m gen nan lòt moun cheri? Enben ok. Ou ban m tout sa m bezwen, lè m bezwen w m jwenn ou alèz. Sa k rele enfidelite a cheri? M ta swete sa. Kou m di w sa, se sèl ou m gen pou lavi, sèl ou m renmen. E m pa bezwen lòt moun nan vi m. M te di w sa deja, m pa bezwen lòt moun nan vi m ke ou menm. Ke mwen menm. Ya, paske m santi m alèz avè w. Parole d'honneur. M ta swete sa. Ya. Ok. Yon ti madanm donk, fò ti bizou. Kisa m fè pou m pa nan soufri, m nan soufri mezanmi? Kisa m fè? Chak moun ke m frekante m pa ka gen yon vi erez ansanm avè yo. Pou m gen mennaj mwen, se sa mennaj mwen fè m pou jan ke m te fè mennaj mwen konfyans. M pa nan sa mwen m pa kapab ladann. Pou m gen mennaj mwen pou sa ke m fè pou li, pou fason ke yo imilye m pou li, pou se sa l prezante m, pou se yon masisi k vin dezabiye mennaj mwen devan mwen, m pa sa mwen m pa ka ladann non. Verite! Verite sou tanbou. Verite! Verite sou tanbou. Se yon verite ki sou tanbou. Pawòl la simaye toupatou. Oh Nadine Sa w gen cheri fann mwen Sak pase cheri Sak pase di m non Wap kriye sa w gen bebe Sak sa w gen menm m tande cheri Sa w gen wap kriye bebe oh gade Di m non cheri Sa w gen esplike m M anvi konnen Ki pwoblèm cheri Sa Alpha fè w. Sa w konnen ki pase? Avan yè m sòti ansanm avèk mennaj mwen, pandan nou pran ti plezi epi pandan ke nou rive, sa k fè m pi mal la, pandan m avèk mennaj mwen nou chita n ap pran ti plezi, yon masisi vini, li dezabiye mennaj mwen devan m, li joure m byen. Se abitid misye menm, se konsa misye fonksyone menm. Chita, renmen avèk masisi pou wè masisi ka abiye l, pou l ka met rad sou li, tenis, bagay sa yo, se la pou pran plezi. Tout kote l pase, li Senmak masisi, li Gonayiv masisi, se pwen masisi a menm li genlè gen sou li menm cheri. Imajine w, moun sa a, kòman w santi w menm nan relasyon? Krize lè w bezwen pou vini pou ogmante soufrans mwen. Nou menm gason m pa kwè nan nou. M pa kwè nan sa k te ka di e sa Alpha te ka fè m. Cheri sa se Alpha, poukisa w pa eseye ansanm avè m? Ban m yon chans non. Nou tout se menm, nou tout se menm. Epi mwen, lè w fin ban m chans lan, w ap wè ke mwen. Lè ke w fin antre nan wayòm nan epi w fin pran sa w pran a sa pou w ouvè kò w ale. E pa vre cheri, pa panse l konsa. Yon bèl bebe tankou m ta renmen gen yon nan vi m E vre? Wi. Gason nou de nos jours guys, depi nou fin jwenn sa k plis enpòtan, jis moun nan pa enpòtan pou nou. Pa panse l konsa cheri. Kiyès k ap wè yon bèl moun tankou w pou l pa anvi pran yon chans ansanm avè l pou l renmen ansanm avè l? Non. Wi, eseye avè m. M vle gen yon nan vi m. Enben ok, pa gen pwoblèm, m pa ba w vrèman rezilta non men m ap panse. M ta swete sa cheri. M pa di w ke m ap ansanm non men m ap panse. Dakò? Ok baby. Cheri, ban m di w, ann ale. Fò m pa ka jan w ye a, m pa kite w pati, m pa kite w pran lari cheri. Non, pi devan m ap rive, m pral wè yon zanmi m. Dakò avè m, ann vini. Enben ok, m ap fè sa. Alpha! Yo men. An nou chita diskou sa men. Sa k pase w? Ah, pwoblèm men, pwoblèm. Monchè, esplike m pwoblèm ou non men. Talè, avan ou poze m kesyon, ban m, avan ou esplike m menm, ban m poze w kesyon menm. Yo, si pa egzanp, tankou yon nèg ta gen pwoblèm, tankou sa k rive m lòtejou a, epi gen yon lòt ki renmen avèk yon masisi, epi lòt nèg la jete pitit la, epi sa k renmen avèk masisi a, kiyès ki plis peche devan Bondye? Kote w vin bay sa la menm? Ah, yon kesyon m poze w. W ap reponn mwen. Yo men, yo, ou toujou bezwen kraze bagay la. Yo, men, tande. Ou pa reyèl non papa. Ya tande ti sida dezabiye w men. Ki kote w jwenn bagay sa menm? Ah. Yo poutèt sa nan bouk sa menm, poutèt sa m pa nan afè. Yo, m ap di w yon bagay. Alò se jèn gason men. Yo, nan pozisyon m ye a ou pa ye wi frè. Ay di nan pozisyon pou m pouse kaka ti sina ou te pi wo, e nan pozisyon sa m bay? Hehehehe. Bon, e wè, etan w ap pale a la, men Charly ap vini. Solo wi! E pa pou solo m nan solo kouri ale. Alpha, kòman w ye cheri? Pwoblèm, pwoblèm. Si m esplike w sa ki rive m, frè m, w ap sezi wi. Men si w pa esplike m, jan m ap fè konnen? Ou konnen konbyen tan m gen a Sole? M konnen ou menm a Sole nou renmen lontan. Pandan 5 an m fin gen a Solo a la, kou m resi ansent pou Solo a, m konnen Solo tout kote l wè m, li leve kouri pou kont li wi. Sa ka rive se yon espedisyon fou yo voye dèyè l tou. Epi sa k pi fè m mal nan istwa la, lè m al di l sa, li di konsa se pitit la pou m jete. Lòt jou misye te chache esplike m sa wi. M te bay misye yon konsèy. Se pa sa k ap ki enpòtan jete yon timoun. Men èske paran lakay ou konnen? Frè m, ou ka imajine papa m malad, papa m pa gen. Kounye a la ou panse m ta pral bay papa m nouvèl sa? E m pa deside jete pitit mwen an? Enben sa w ap fè? M ap kenbe l. Men kenbe. Kanmenm. M gon plan, m gon plan Alpha, m gon plan nan tèt mwen. Men kòm ou di m gon plan. M gon plan nan tèt mwen. Kòm ou di w gon plan. M pa konn ki, si se plan patat li ye, m pa konnen. Tout kote m wè Solo, Solo se mawon. Men se chache pou chache wè l wi, pou esplike, pou pale avè l. Menm si m ta tankou lèz, Solo pap kanpe pou mwen non. Tèlman, depi l wè m sèlman se kouri ale wi. M wè w vini la, m wè misye pa. An li te avèk ou la? Se li m te wè la? Ou wè sa m di w lan? Misye kouri 100 mil alè wi. Pitit, antoulèka m pral chache yon bagay m manje la m ale. Pa gen pwoblèm, mwen m chita la m ap pran ti van la, m pa gen anyen m ap fè ankò. Enben Alpha, m pral kot mari a l al chache yon ti marinad ak sòs pou m manje a, se sa m anvi manje, n ap wè tande. Pa gen pwoblèm non, mwen m chita la m ap pran ti van la, m pa gen anyen m ap fè anba la. Enben ok cheri, n ap wè. N ap wè ankò tande, si w wè Solo pale avè l pou mwen. M pa gen anyen m ap di a misye ankò non, si w ka chache wè l, chache wè l. Enben ok. Enben ok. Humm. Gad yon fanm renmen l fè kaka. Grenn pitit sa li pa janm chita nan kay la yon jou. Katiana pap chita la, lè Devilòm vini li pa wè Katiana, li pral fè kòlè, li pral fè move san, ayayay. Katiana banm anpil pwoblèm, m santi m ta depeyize pitit la, m voye l lavil oubyen m pa konnen, m ta chèche yon kote m voye Katiana. Katiana bay twòp pwoblèm. Ay Katiana. Pou m gon sèl grenn pitit pou pitit la dejwe. Tèt mesye. Kiyès? Charly wi matant. Oh cheri vini non Charly. Ah Bonsoir chita. Ah m pitit mwen map reflechi chita non. Wi paske m byen bezwen w. M al pran yon chèz pou m chita. Mèsi anpil. Yon bagay enèvan konsa non pitit. Sa k pase madanm? Manman pa m tèlman ap ban pwoblèm, m prèt pou fou wi pou yo. Bon m di w, Bon manman m nan pi mal toujou wi. Fò w koute yo. Obligasyon pou kisa? Fò w renmen, ban m di w, se yo menm ki pou leve w sou tè a. Bon Charly ki mirak. Humm. Se paske m bezwen w sa k fè m vin kote w la wi matant. Ebyen sa w genyen pale non. Monchè matant, antanke yon pèsonaj nan bouk lan m konnen w lontan, m leve nan men w la se zanmi papa m ou ye, se yon ti pwoblèm m genyen m vin esplike w paske bagay yo rèd nan men m la. Wi pale a matant ou nan. Matant sa w konnen te gon ti gason anba m te renmen avèk li. Nou fin gen 5 an renmen sou 5 an m resi gwòs pou li. Mwen. Tout kote m pase m tande y ap site non w mal. Y ap pale byen de mwen, pa vre? Kite, fòk ou pa ka nan sitiyasyon sa la. Nan ki sitiyasyon m ye, hein? Li pa bon pou w cheri. Ou menm ki di l pa bon, mwen m pa wè l ban m pwoblèm. Li pa bon pwoblèm pou w men l bay sosyete a pwoblèm. Sosyete an pa enterese m, ok? Oh, li pa enterese w. Sa yo pral di de mwen, sa pa enterese m. M toujou tout kote wi. Paske w branche. Non Katiana, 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 Katiana. Li prèske fè ri. Paske w branche ou pa gen anyen pou fè lakay ou. Paske w branche. Se pa sa. Fò w jere tèt ou cheri. Li bon pou ou. E non sèlman se pa pou ou l ap bon, l ap bon pou paran w tou. Vrèman? Wi. L ap trè bon pou ou. Pandan w ap pale de Fidèl lan, m pa, si m pa twonpe m, m pa kwè w pi fidèl pase m. Kòman? Jan m, ou bliye? M bliye kisa cheri? W ap pale de pafè, ou pa pafèt non cheri. Ou pa pafèt, Pa gen moun ki pafè sou tè a non baby. Pa gen moun ki pafè sou tè a. Pa janm gen moun ki pafè. Tout moun ka fè yon erè. Mwen Milan m fè bouzen m nan tout moun wè, ou menm paw la w fè l an kachèt. Sa son lòt pè de mach. Kòman lòt pè de mach lan? Sa son lòt pè de mach. Chak moun fè pa yo nan fason. Mwen menm, jan m fè pa m nan tout moun ka wè kijan m fè pa m nan, m fè l nan yon stil ke m konnen m ka jwenn yon moun ki ede m ki pap site non m apre. Ou menm paw la li site non tout kote. Ban m di w cheri, kit li te site non l pa site non, nou nan menm panye. Non, pa m nan pa menm jan avè w cheri. Gon gran diferans. Pa gen ti bouzen pa gen gwo bouzen, tout bouzen se bouzen. Non, enben paw la limite. Tande a e poutèt sa m tounen la bagay yo anpil nan menm. Bon, bon yo pral mouri atò. Bon se sa k plis pwoblèm mwen, se paske m konnen papa m pa an sante, papa m pa gen anyen nan men l. Bon yo pa an sante? Non. Bon bon yo pa an sante pitit kòman ou pral fè ba bon yo nouvèl sa? Wap tou tchwe papaw wi. Se poutèt sa menm m vini kote w la matant pou pale m pou konnen e kisa w ka di m ki konsèy Mwen menm m pa gen m pa gen anyen m ka di w pitit m pa gen anyen m ka di w sèl sa m ka di w se chèche wè ti jenòm nan paske se li menm ki fè aksyon an se li avèl ou te se li menm pou al kote. Antouka matant depi lè m fin di l sa m pa janm tande l m pa janm wè l ankò. Ou pa tande l? Non. Pa janm wè l, pa janm tande l. Pitit ki moun li ye? Li ye Jerry ou te avèk misye Junior? Ki banm di w ki diferans ki gen ant mwen menm avè w? Nou nan menm ang cheri. Se toujou menm òtograf lan wi. Antoulèka sè m, m tou retire tèt ou nan sa w ye a paske m pa konprann. M panse se yon bagay serye w t ap di m. Ah li pa serye. Ok. Ou pa konn kote l rete? M pa konn kote l rete non. Ou pa konn fanmi l, ou pa konn ki bò l rete? M pa konn ni manman l, m pa konn ni papa l. E pou gwòs pou li? Hey! Fout! Mwen menm m pa wè kisa m ka di w. E kòman w konn fè jwenn jenòm sa menm lè w pral kwaze avè l? Se lè m bezwen l, li bezwen m, nou konn rankontre yon kote, aprè sa m pa konnen ki kote. Ou menm Charly ki nan tout lavoum sa, ou pa konn kote nèg la rete, ou pa konn manman l, ou pa konn papa l. Non. Ou gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Kounye a matant, konn 500 goud m te bezwen nan men w la pou m wè sa m te ka fè, pou m wè si m te ka mare pitit la. 500 goud? Wi, m ta prale kote ton Aksè anba. M pa ankouraje w. Ou wè 500 goud pou mare pitit? Lajan mare pitit, pito w te pouse pitit ou te fè pitit. Mezanmi matant, pito m ale, sezisman pi rèd. Sèlman matant pa di pèsòn moun sa non menm ton Devilòm befò di sa. Ou pa bezwen fatige w pitit fi m. Ale non. Men fò w pase wi pou di m sa k genyen. Tande pitit fi m nan. Wi, m ap pran kò matant. Pa gen pwoblèm. Wa salye ton Devilòm pou mwen. Pa gen pwoblèm. Mesye, tout moun gen pwoblèm pa yo wi. Humm. Bon nan eta bon yo ye la. Pou Charly al remèt li sa, bon yo malad, Charly ansent, non sèlman li pa konn fanmi ti gason an, li pa konn kay ti gason an, ayayay. Men yon sèl bagay, pito m te gen 10 Charly olye m te gen yon sèl Katiana, k ap mache kouche toupatou a tout jenn gason nan bouk la. Oh sista sa w genyen pou wap vomi san. M pa gen anyen. Oh ou pa gen anyen lè fini wap vomi san. E ou menm lè w tap vomi avan yè a m te konn Non men ou menm se san wap vomi la ou pa ka di sa. M pa gen anyen. Kisa ki kache? Kounya la ou pa vle pale m anyen wap vomi san ou pa ka di m ou pa gen anyen. M pa gen anyen sista si m pa gen anyen m pa gen anyen. Kounya la ou vle fè m sekrè pa vre? Non m pa fè w sekrè dayè m granmoun m pa gen sou sa pou di. Wap vomi san ou pa vle pale. M pa gen anyen sista. Pa gen kesyon sa w poze paske m granmoun. E anyen sa?